Hello, hello guys, I hope you are doing good. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò sou chanèl nou an kote n ap kontinye aprann anglè nou ak bon jan metòd, ok? Jodi a nou pral kòmanse avèk faz dyalòg la, ok? E ki ekstrèmeman enpòtan pou nou kote ou pral kontinye mete an pratik sa ou te wè deja yo, ok? Diferan son yo, e paske nou te pale de pwononsyasyon deja, e ou pral mete an pratik tou anpil bagay ke ou te deja wè deja, pa egzanp vèb to be, e nou te pale de konjigezon l deja, reparèt la, e adjektif posesif yo, e anpil nan yo reparèt la, e prezan e de lendikatif fòmasyon l tou sa, kòman ou kab poze kesyon avè l reponn, ebyen l reparèt la, donk, e w ap mete an pratik anpil bagay ke ou te deja wè, ok? Donk, si ou te rate videyo avan yo, yo toujou la, w ap ka toujou gade yo. E, men si w swiv dyalòg la avan tou, pa gen pwoblèm. E, jis prete atansyon a sa w tande yo, repete avèk nou paske w pral aprann anpil bagay, ok? E, vwala, nou pral met aksan sou pwononsyasyon yo tou. Donk, nenpòt nivo w gen w ap gade videyo sa, kontinye gade l paske w ap jwenn yon bagay kanmenm, ok? Vwala, n ap lanse, ok? Basic dialogues. Basic, S la la, bon son s. Basic dialogues, ok? Dyalòg de baz, ok? Donk, nou kòmanse avèk de dyalòg de baz, ok? Vwala. E nou kòmanse, nou gen A, nou gen B, ok? Yon moun A, yon moun B, ok? Nou di hello, hello, ok? Wè la, tande jan m pwononse, pwononse konsa. Jan w tande, e si w tande yon pati ki parèt pi fò, fè l pi fò tou. Mwen di, hello, hello, dezyèm silab la, la l pwononse pi fò. Hello, m pa di hello, non. Hello, hello, ok? Ki vle di salut, e men kapab itilize pou bonjou, bonswa, e, ok? Vwala. Tou, ok? Hello, ok? Epi w gen hi, hi, ki vle di salut, ok? Hi la li menm se sitou avèk moun ou abitye avè l, kòlèg ou, e zanmi w kwa, e fanmi w, tou sa, ok? Hi li enpe e mwens fòmèl ke hello. Hello, hi, ok? Salut, salut, ok? How are you? How are you? Kòman w ye? Ok? La gon lyezon la, W a rejwenn avèk son A, ok? How are you? How are you? Ok? Ka pwononse sa tankou yon sèl mo menm. Tande, repete jan w tande a, ok? How are you? How are you? Ok? I'm fine. I'm fine. Ok? Mwen byen. Ok? Lè w gen vèb to be k parèt la, la l parèt ankò, ok? I'm fine. Ok? Mwen byen. Thanks, thanks, th, son TH la, th, th, thanks, ok, mèsi. And you, and you, ok, and you, tankou yon sèl mo, and you, and you, ok, e ou menm, me too, me too, mwen menm tou, ok, donk mwen byen tou, me too, ok, vwala, ok, what's your name? What's your name, name, what's your, what's your, tankou yon sèl mo, what's your name, name, ok? Ki se fòm kontrakte, what's se fòm kontrakte de what is, n te ka di, what is your name, what is your name, ok? What's your name, ok? Kòman w rele? Name, name, ok? Kòman w rele? My name is, my name is, name is, name is, ok? Gon lyezon la, name is, my name is Johnny, mwen rele Johnny, ou ka ranplase l pa non pa w menm, ok? And yours, and yours, ok? Lè w gen yon pwonon posesif ki reparèt la, and yours, e pa w la, e non pa w, ok? And yours, ok? I am Salva, I am Salva, mwen se Salva, pa di I am, ok? I am Salva, ok? Donk, non m se Salva, ou kapab itilize vèb to be tou lè w ap bay non w, ok? Vwala, I am Salva. Where are you from? Where are you from? Ok? Where, where, ok, lè w ap pwononse sa. Where, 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 where are you from? From, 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 ok? E son nazal la la, M nan enfliyanse son nou gen devan l la la. A, a, from, from. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Ok, moun ki kote ou ye? Ok, ki kote ou soti? Ok? I'm from USA. I'm from USA, ok? E mwen soti Etazini, ok? I'm from USA. How about you? How about you? Ok, se yon lòt fason w kapab mande moun nan e li menm. How, a, la ou gen son schwa, a, a, about you, about you, about you. Lyezon w wè k fèt yo, fè yo tou lè w ap pwononse l, ok? How about you? How about you? E ou menm, ok? I'm from Haiti. I'm from Haiti, ok? Mwen soti an Ayiti, ok? E, donk, mwen se Ayisyen, ok? Wè la, e w ap wè vèb to be parèt anpil, donk, e ou ka retounen ladan l ankò, pratike davantaj. E kesyon an, pa egzanp, se te. Where are you from? Ok, ki kote ou soti? Si m ta vle mande ki kote li soti, si se yon gason, lè sa m ap di, Where is he from? Si se yon fi, lè sa m ap di, Where is she from? Ok, ki kote li soti? Ok, ki kote yo soti? Where are they from? Ok, se travay pa w sa, ok, pou elaji konvèsasyon an, pou elaji l, poze d'autres questions, ok, apati de sa ou gen la. Ok, paske ou te deja wè e anpil eleman ki parèt la deja, ok. M te wè my name is, ok, what's your name, kòman ou rele. Kounye a si m ta vle di kòman li rele, lè sa m kapab di what's his name si se yon gason, si se yon fi m ap di what's her name si se yon fi, ok. E lè sa m reponn, e si se what's his name kesyon an te ye, m ap di his name is, ok. Kidonk, adjektif posesif yo nou te wè deja. Elaji konvèsasyon an davantaj ou menm pandan w ap fè pratik pa w avè l, ok. Vwala, donk si ou te rate videyo avan sou eleman sa yo, ou ka toujou regade yo, sa ap pèmèt ou ka elaji e konvèsasyon davantaj, pa limite a ti sa ou gen la sèlman, ok? Vwala. E, ok, how about you? Ok, pou di, e ou menm? Yon lòt fason ou kapab mande, e ou menm, ok? How about you? Ok? E, I'm from Haiti. I'm from Haiti. Mwen soti an Ayiti, ok? Where do you live? Where do you live? Lè w gen prezan de lendikatif la k parèt. Where do you live? Ki kote ou abite? Where do you live? Where do you live? Live, live. Where do you live? Ki kote ou abite? I live in Port-au-Prince. And you? M abite Port-au-Prince. I live in, live in, live in, live in. Tankou yon sèl mo. Gon lyezon la, ok? Ok? E I live in Port-au-Prince. M abite Port-au-Prince, ok? Oubyen Port-au-Prince, ok? And you? E ou menm, ok? And you, ok? Pafwa D a silans, ok? E vwala. I live in New York, ok? I live in New York, ok? M abite New York, ok? E who do you live with, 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 with. Son TH la, ok? Vwala. E with, se son th, son k pa vibre al bay la, ok? Who do you live with, ok? Ak kiyès w ap viv, ok? I live with my family, family. I a la li silans nan family. I sa, ok? Je di family, ok? M nan enfliyanse son A, ok? Family, family, ok? Who do you live with? I live with my family, ok? Family, ok? M ap viv avèk paran m, ok? Vwala. Epi answit, m t ap mete and you la, m bliye mete l, ou ka jis mete l pou mwen. And you, ok? Lòt moun nan reponn, with my parents, avèk paran m. With my parents, ok? Avèk paran m. Ok, dakò. It was nice talking to you. Ok, se te yon plezi pou m te pale avè w. M te kontan pale avè w. Ok? It was nice, lè w gen vèb to be, ou pase senp, ok? It was nice talking to you. Ok, m te kontan pale avè w. Ok? The same for me. Ok, se parèy pou mwen. The same for me. Ok? Thanks, mèsi. Alright, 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 ki vle di dakò tou. Ok? Alright. L la la li silans, ok? Pwononse prèske tankou yon W la. Alright, alright, right, ok? Jis eseye, ok? Fè l jan w ka fè l la, men eseye imite, ok? Alright, dakò. Bye, orevwa. Bye. Take care, take care, ok? Pran swen tèt ou, ok? E pridan, pran swen tèt ou, take care. Lè w di moun nan take care, ok? Pran swen tèt ou, pridan, tou sa, ok? Vwala, se te videyo n pou jodi a. Pratike davantaj. Imajine ou te gen yon lòt moun avè w, eseye fè dyalòg la, poze kesyon, reponn. Si w vle ou ka pran yon miwa w mete anfas ou fè l. E si w gen lòt zanmi w tou, nenpòt gwoup ou ta ladan l, ok? Eseye e pratike e avèk lòt moun ou genyen tou sa. Mete an pratik, poze kesyon epi reponn. Vwala, ok? E n ap rewè nan yon pwochèn videyo. Thank you guys. See you in another video.